Wi, alo papa. Kòman w ye la? Mwen anfòm wi. Tout moun anfòm wi. Ah, m rele w la paske ou konnen rezilta tonbe, m reyisi. Se rezon sa ki fè m rele w la wi. Oh, papa! Ah, ou pa ta lage bagay la konsa papa. M pa nan rete fè inivèsite Ayiti non. Pati m ap pati. Pati m ap pati, m p ap rete nan peyi sa. Bon m gon zanmi m la ki rele Kelly, li fini lekòl depa pou tann dat. E anba bal yo touye l la wi. Mèsi wi Senyè. M pase. Eh! Mesye m pase vre. Bon, kounye a la, m pral chache yon fakilte pou m rantre. Pou m al aprann yon bagay. Paske m wè tout moun vle pati, mwen menm m p ap pati. E la pou m rete. Paske lè tout moun vle pati a menm, e lè peyi a bon. Paske fòk gen doktè, fòk gen enfimyè, fòk gen avoka, fòk gen tout nèt. Mwen menm m p ap pati. Kounye a la m pral chache yon fakilte pou m rantre. Pou m rantre èvèjan. Se mwen m pa ka pati ditou. Nan peyi m nan pou m ye. Antouka, m pral fè rechèch la pou m konn kote m ap pran bon fakilte. Antouka. Wi pandan lap soti kwadèboukè misye mouri mwen menm m pap rete ayiti papa fon jan pou mwen pou m pati menm ke e aplike pou aplike mwen m pati m pap rete ayiti menm m pap rete nan bagay inivèsite ayiti èvèjan fon èvèjan wi papa paske jan peyi a ye la moun lavi moun pa pwoteje non papa nenpòt moun ka ou ka mouri nenpòt jan wi. Wi. Anpil moun ap tonbe konsa wi. Ebyen se pou rezon sa k fè m di w m pap ka rete a wi. De tout fason fò fè m pati papa. Epi ok pa gen pwoblèm. Dakò papa. Mwen menm, jan peyi sa ye la moun ap kouri anba bal. Moun ap kouri anba bal pou m rete nan peyi sa, aprè m ap sot lekòl. M manke mouri tèlman gen tire kounya pou m rete la pou m vin fè inivèsite la. Se pa vre, mwen menm. M pap rete papa, m ap tcheke do m. Yo! Sa k genyen menm? Anfòm wi menn. Ah e ou m ta pral tcheke la papa. M ta la fadè a la menn, m pa gen lòt bagay nan tèt mwen la, pati m ap pati. Pati? Sa w ap di la menn? Kòman pati a? Baz, ou wè konsèy m te ka ba ou? Mwen m pran rezilta deja menn, m reyisi. Men mwen m pa nan pati patnè. Ou konn kisa m ap fè de preferans? M ap rantre nan yon fakilte menn pou m al aprann yon bagay. Mwen konsèy pa m se antre nan yon fakilte pou nou al aprann yon bagay pou nou ka itil peyi a demen menm. Paske nou tout pa ka pati. Tèt ou genlè cho menn. Ah, si tèt mwen te cho baz, m pa t ap pale avè w. Ou bliye dènyeman menn, lè n t ap sot lekòl la, anba kout bal, menm lakay nou n pa ka menm rive an difikilte pou n vini menn. Epi ou menm ankò k t ap kriye, mwen m reziye m fè kò m di papa, m pa nan bagay sa, m pa nan bagay drama. Ou menm ankò t ap kriye menn, kounye a menn e ou k chwazi pou ret nan peyi a. Men m te vle pou n pati ansanm menn. M te vle pou n pati ansanm vre papa. M pa nan bagay sa. Baz, ann antre nan yon fakilte m redi w sa ankò pou nou itil peyi a. Nou tout pa ka pati zanmi m. Nou ka toujou itil peyi a wi. Sa di w si n pati nou ka toujou itil peyi a, nou voye èd nou nenpòt jan nou fè, nou fè sa n kapab men. Se pa sèlman lè n la n ap ka itil peyi a non. Ou wè mwen menm. Eben, se pa tout sa k sou nou, mesye. Fè vit! Eben, eben, pa kite m pale non. Sèl yon ti telefòn m genyen, pastè, sèl yon ti telefòn m genyen. M pa gen anyen nan men m non. Pran tout sa k sou papa. Ki kaka sa? Nou nan lari, pa gen anyen sou nou. Wè si se pa bon bagay moun nan lari a. Se paske m wè nou jèn ki fè m pa fann tèt nou la, papa. Nou tout deplase la, fè vit, deplase. mache yo pa gen anyen sou yo. Bon Dye k sove m. Kenbe ban m di w. Kilè w pati? Kilè w pati? Ou wè kisa m t ap di w? M di w peyi sa, sa on peyi pou m fout ret ladan l. Ou wè m te di w sa menm. Monchè, n ap degaje n pou n ale. Ou wè si m te mouri se ou ki t ap koz la menm. Kontribye nan pwogrè peyi m, pou sa m te prè. Si m plante rèv mwen la, yon jou l ap donnen. E sa m te kwè, m te vle bati yon eritaj pou demen. E sa m te wè, men sa m viv, mande m fon chwa ant sa m vle fè ak sa m dwe fè, m prale. Paske m wè la, tout sa m eseye m gon anfas. Nenpòt jan depi w ap vanse, pou Ayisyen ou s on menas. Elas, la pa ban m gou ankò, pa gen espwa pou moun ankò. Fòse fè rezistans, se kòmsi m ap fouye pwòp tou m ankò. M gen kapasite, yo banalize l pou m devye. Lè gang pa ka tire m, malfektè yo la pou dejwe m. An gwo, yon sistèm ki kanalize m pou m echwe. Finalman, m wè la pa gen anyen k ka atire m pou m rete. M ale pou m asire fiti m, koz lavi mouri isit, m wè rete viv la s on risk. M pa vle ak rèv mwen pou m viktim, koz chak jou m ap viv krim, peyi m aladeriv, fin wè. M pa vle n panse m sispann goumen. M jis al goumen yon lòt kote a menm sousi a. E m vle n konnen, e pa Ayiti k pouse Ayisyen ale, paske menm Ayiti viktim de Ayisyen.